Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Bonjou, bonjou, nou anfòm? M pa vin fè live sa pou m fè zen, ni m pa vin fè live sa pou m jistifye m devan pèsòn. Men m wè kòman moun entènèt ye, so lè yo bezwen fini avè w, kijan yo itilize pou yo fini avè w. So, m pa vin fè live sa tou pou m pran pòz rizèz mwen, non. M vin fè live sa, so, M leve maten an la sou entènèt lan, so m wè yon sèl vakam, so, e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou m montre nou kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj Doudoune. M pa t konn moun ki te Doudoune nan, paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pap di, kot videyo poste nou, kot foto poste nou. Yon pakèt bagay ki te pase deja, ou chita ou fè moun yo kwè nan sa w ap di an, tèlman w ap esplike. Mwen deja ki MVP m pa konnen, tande m tande ap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe. Avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup. M pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, Doudoune, Doudoune, on jenn fouye. On jenn fouye Doudoune, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn Jean ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoune, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w di moun yo, Widiana t al nan krèy. Alò, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la. Non, nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja. Wi, m konsyan, men sou telefòn mari m yo te jwenn yo. Nou te pale de sa, m te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo, Doudoune. Ou mete kòm background ou, Doudoune. Pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kout frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoune. Doudoune, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chèche sa lontan m ap ba n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun m t ap jwe nan feyton yo m ap kanpe. M ap kontinye une femme démoniaque. Dezole fanatik mwen yo dezole. M ap kontinye feyton an. Ou wè m te fè tounaj yè. Menm yon foto. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan se yon bagay mistik li ye. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Yon foto kote Manmi Mona ap fè yon sèn. M fè yon foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m t ap fè tounaj. So ou pran video ou di Widiana al touye Milova, sesi sela ou pran ti foto ou fè video poz sou li. Rezo a nou tap mande map ban nou rezo a. Yes. Dezole fanatik mwen yo, yap chèche sa lontan. E pa YouTube kap fèm viv cheri. Kòb une femme démoniaque lan menm peye m poko ka peye atis yo nan une femme démoniaque paske kòb lan m poko janm ka jwenn li. Kòb lan poko janm disponib. So e pa YouTube kap fèm viv. M ban nou rezo a. Dezole fanatik yo, so pou une femme démoniaque yon bèl feyton li ye. Yo fè Kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di Kalezo a di a pwòp bouch li menm pwòp moun ki nan staff la, pwòp moun kap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa Kalezo kraze pwojè a nan men Widiana, m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe une femme démoniaque. Dezole guys, dezole, dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen une femme démoniaque yo dezole so m kanpe feyton an tout moun tap jwe nan feyton yo m dezole kòm nou potko peyem nou mèt kenbe kòm m te tout pati m te jwe yo m pa bezwen touche yo moun nap ranplasem nan feyton yo nou mèt peye yo kòb lan so sorry guys m pre m pre m bay rezo a so kòm kòm m gen m gen m gen kèk. M gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoun, m fè w kado views nou t ap jwenn yo, tande, m fè w kado yo. So, se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So, bagay sa yo te pase deja, bagay sa te manje kè m deja. Se pwòp moun nan sen m. E pwòp moun nan sen m. So, e dezole moun k ap rele m nan, m poko ka pran apèl nou an paske m ap fè yon live. Se lakay mwen moun nan te vini, li te pran telefòn nan. Li pran telefòn nan, jan pa yon moun ki renmen met kòd sou telefòn li. So, mèsi Doudoun. Mèsi pou sa w fè an, mèsi anpil. E rezo w t ap mande m ba w rezo a. M ba w rezo an cheri. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè an paske w konn sa w fè an, w konn poukisa w fè l. E pou te ka denigre m. M pa bay rezo an pou pèsòn. M pa bay rezon an pou pèsòn, pou moun ki kòmanse ap pale tenten yo, m pa bay rezon an pou pèsòn. Men Doudoun mèsi. So, m ap moutre nou, e pa lajan YouTube k ap fè m viv, non. E pa lajan YouTube k ap fè m viv, cheri. Si e te lajan YouTube ki t ap fè m viv, ebyen, m t ap mouri. M t ap mouri si e lajan YouTube ki t ap fè m viv. Kòm nou ka panse lajan YouTube ki t ap fè m viv, m kanpe pwojè a. M kanpe pwojè a, so, m kanpe karyè m pou kounya. Mèsi Doudoun. Kiyès moun sa? Hello guys, so sorry. Internet mwen te koupe. Dezole pou tout moun k ap di m pa kanpe feyton yo. Non, m ap kanpe l. Nou ka konprann, feyton sa, sa fè senkyèm fwa m rechoute l timoun. Sa fè senkyèm fwa m rechoute feyton sa. M p ap kontinye l, m p ap mouri pou feyton an. Yo fè maji pou feyton an, menm kòb feyton an bloke. Si kòb feyton an bloke, se pou moun yo ka pa vin nan tounaj ankò, se pou moun yo ka pa enterese ankò ki fè kòb feyton an bloke. Se konnen nou pa konnen, e konnen nou pa konnen ki valè san m pase pou feyton sa. M pa wè poukisa, so m pa retire anyen sou moun. Sa YouTube ap peye an, se nou tout l ap fè byen. Se nou tout l ap fè byen, e pa sou do yo retire l pou yo peye yon lòt. So, m di w Kalezo di men moun ki nan feyton an ap ekri l, ap ekri l pou yo di l konsa, kraze pwojè a nan men Widiana. A pa li, Kalezo rete, li di l p ap ekri ankò. Li di l p ap ekri ankò, gon moun ki rele l ki di l Widiana te di nan live, e se mwen ki ekri feyton an, Milova ki te feyton an, m ka fè kout plim mwen, Kalezo di m e pou Widiana fè kout plim li. Kalezo di l p ap ekri ankò. M asepte, m asepte avan yè m chita m ekri 2 epizòd, m voye m fè tounaj yè. M fè tounaj yè. So, bagay lan tèlman deranje m lè m wè kòman lè moun rezo bezwen fini avè w. Lè m wè kòman lè moun rezo bezwen fini avè w, pakèt foto ki te pibliye deja, yon pakèt foto ki te pibliye deja. Way, Doudoune pran yo la, l al vin pandan moman gen pale anpil lan, l al reposte. Poukisa? Poukisa? Poukisa w fè sa? On jenn fi w ye. Si m di nou m pa konn bagay ki rele MVP l ap pale de li a. E tande m tande y ap pale de bagay sa. Sa m met nan MVP. Kote m jwenn tan pou bagay sa? M pa yon moun ki renmen al nan pwogram. M pa konn al nan pwogram. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? E paske w mechant. Ou konn sa w fè an trè byen. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Nou fè yon pakèt fake paj. M wè nou. Nou fè yon pakèt fake paj n ap joure m. Dat n ap joure m. Si m t ap reponn, m pa t ap reponn nou deja. M pa t ap reponn nou deja, pou valè nou fè fake paj, nou ekri m an prive, n ap joure. M t ap reponn nou deja. So, jan m di nou an, e pa lajan YouTube k ap fè m viv. M prete nou YouTube lan pou yon ti tan. Dezole fanatik fidèl mwen yo, so m konnen e pa sa nou t ap janm renmen. Moun ki di konsa, Widiana pa kanpe feyton an, dezole. M pase twòp mizè pou feyton sa. Twòp mizè. Sa fè senkyèm fwa feyton sa rechoute e pwoblèm. Pa gon lè nou gen tounaj pa gen pwoblèm. Atis yo pa vin alè. Moun ki pou la pou l jwe an, lòt moun ki pou jwe avè l lan pa la, yo fè kòlè, y ale. Twòp mizè, so. Se vre feyton an bèl, m konnen nou renmen feyton an, m ap kanpe, m p ap kontinye. M pa konn pou konbyen tan m ap kanpe karyè m, m pa konn pou konbyen tan, men pou le moman, Doudoune m prete w entènèt la, m prete w li paske w mechant, ou mechant, ou mechant, ou konn sa w fè an trè byen, ou mechant, ou mechant. On jenn fi w ye, bon, menm si m te fè l ou pa ta dwe fè sa, m pa fè l sa w ap pale a ou pa konnen l, ou pa konn sa w ap pale a, ou mechant. On pakèt foto ki te pibliye deja, ou repran yo pandan moman zen, ou konn kòman moun entènèt ye, gad sa w fè. Mèsi. Moun yo ap mande, moun yo ap mande ki feyton m ap kanpe a, Une femme démoniaque. E se si m ap kanpe nan tout feyton m t ap jwe. Kòm m pa t gen yon kontra k te siyen, m pa t gen yon kòb m t ap touche pou feyton m t ap jwe, gen sèvis m t ap rann, gen views m t ap bay moun nan. So gen tou m te gentan fini, m byen kontan. So dezole, dezole lòt moun yo, m p ap kontinye. Moral mwen pa anpè, lespri m pa anpè. Lè m di nou, lè m leve maten an, m wè, m wè, m moute sou Instagram, m wè tout moun ap pale, yo pibliye foto Widiana, yo pibliye videyo Widiana. Wi. Wi. Bonjour, désolé guys, talè. Talè, wi. Gen pwoblèm mwen la, la, silvouplè. Pran ti dlo mwen sa sou tanpri. Nana pase ti dlo nan figi mwen tanpri. Sa sou ti dlo. Pase ti dlo nan figi. Ban mwen ti goute. Al chita. Ale. Ou konn sa yo fè? Tout foto ou wè lè telefòn Jean te pèdi an. Pran pwoblèm mwen tanpri. Yo pran menm foto sa yo, yo repran yo. M wè Doudoune, m pa konnen kiyès li ye, l al fè yon videyo menm sa sou, mete pil foto oh m te nan MVP m t al fè krèy. Te wè foto sa yo te efase, kote yo jwenn yo? Ah bon, depi lè yo te pibliye a, depi lè telefòn Jean te pèdi a, yo still te toujou sere yo. Poze non. E entènèt la yo te bezwen, m ap prete yo entènèt la. M ap prete yo entènèt la, m ap kanpe tout feyton m t ap jwe, m ap kanpe une femme démoniaque la. Mwen pa mechan, mechan moun sa yo konn kijan pou yo fini avèk moun. On pakèt bagay ki te pibliye deja, poukisa e lèzyen yo al rekòmanse yo. Alo? Kot dlo a sa sou? Alo? Love li love sa menm nan. Kyèt marenn. Li tout kote. An di pou li. Sa Lovely Love di la. Li premye. Yes, we genius. Moun yo pa konprann ki valè sakrifis m fè pou feyton sa. Ou wè tankou Sasou li vin fin jwe wòl Milova. Li sot jis, li soti, li soti jis Akayè, en kabarè vin nan tounaj. Li pa menm ka gentan pou l retounen lakay li yè. Li oblije dòmi la. E maten an reyalizatè an ale. Nou pa konn ki valè mizè m ap pase pou m fè une femme démoniaque sa. M kanpe feyton an. Dezole fanatik mwen yo. M konnen sa ap aji sou karyè m, l ap aji sou chanèl la. M kanpe feyton. Kòm se sa nou te bezwen, bon spesyalman Doudoune, m kanpe. M prete w views m ta fè yo. Spesyalman ou menm Doudoune. M ale guys, so sa se dènye live m ap fè sou YouTube. Jan m di nou an, dènye live m ap fè sou YouTube. E dènye live m ap fè sou YouTube. Èske w konnen son leson moun sa yo pote? M ap kanpe pwojè a. Baz, w ap kanpe pwojè a, men pa di e dènye live w ap fè sou YouTube. Non, pou jis lè m ap rekòmanse ankò, sa sou. Pou jis lè m ap rekòmanse ankò, m ap kanpe feyton an. Kite yo pale. E m dezole, m dezole, moun, nou mèt di Widiana pa pwofesyonèl, nou mèt di sa nou vle, feyton m te kòmanse. M ka mouri nan bagay sa, so m son moun ki, m gen gwo kòlè, m gen gwo san, e m asmatik, so m ka mouri nan bagay sa, m kanpe. M kanpe, m kanpe, dezole, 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 moun t ap jwe nan feyton yo a. Moral mwen pa anpè, m p ap ka jwe. M bay Doudoun, m ba w rezo a Doudoun. M kanpe karyè m pou jis lè m a rekòmanse ankò. Ba yo Ayiti baz. Ayiti pou ba yo. Wi, yo ka petèt panse se YouTube lan k ap fè m viv, m ap montre yo m kanpe sou YouTube lan e Widiana still toujou viv. N ap jwenn yon feyton moun ki pase sou chanèl mwen an. Men pwodui Widiana, jwenn Widiana k ap jwe nan okenn pwojè pou kounye a non. M ap wè si m p ap viv, m ap wè si m ap mouri, si m p ap fè lajan YouTube lan, si m ap mouri. Kòm menm pwòp nou menm ki nan zen, ki nan feyton an ap boykote l, m ap wè si Widiana p ap viv. Ou ka marye wi Nana. Ou ka marye. M ka marye? Wi. E nèg la m poko jwenn. Se konbyen men? M tèlman pran prekosyon a moun rezo sosyo paske. Non, si nou pa pran prekosyon. Jou moun ta chape sèl sou mwen vin tonbe, w ap sezi konn kiyès ki nan la. Non, non, yo panse sèl Widiana y ap fè sa, Widiana ap gade yo nan je. E sèl Widiana y ap fè sa, Widiana ap gade yo nan je. Kite mache, fè mwen mache. Bonjour. M t ap fè yon live la. Oh my God. So, timoun m pa oke. it. M pap kite bagay sa fè m ni fòl, m pap kite l tiye m tou. So, malgre m pral lite avèk moral mwen, m pral lite a moral mwen, men m pap kite l rive a zewo nèt. Paske m konnen nan lavi, moun pa sipoze renmen anyen ki tèt ou avan. E tèt ou pou renmen avan, so. Lè m ap gade, si Milova ka ouvri bouch li pou l di Widiana te manke fè l pran prizon. Widiana vòlè telefòn, so moun sa yo, si moun sa yo jwenn pou yo bwase pwazon pou yo ba ou, y ap bwase pwazon pou yo ba ou. Paske m p ap ban manti, menm si m ta rayi Milova jiskozo, menm si Milova ta vòlè, mwen menm, m pa ta ka ouvri bouch mwen pou m ta oze ouvri bouch mwen pou m ba l pote non sa. E Milova konnen trè byen sa ki moun rezo, so. M pa ka pale. Milova konnen trè byen sa ki moun rezo. Pou Milova fè on live, pou l ouvri bouch li, pou l di, Widiana vòlè telefòn lakay li. Li manke fè l pran prizon. M pa rayi nou youn. M pa kenbe nou youn anba kè m. E Milova m pap di anyen de ou. M pap fè sa. M ap kite silans mwen fin fè rès lan apre live sa. M ap kite silans mwen fin fè rès lan. Mwen se apre live sa, m p ap pran tan al li kòmantè nou okenn kote. Nou pa bezwen vin fè mesaj pase sou fake page. Nou p ap jwenn Widiana al li yo. Ok? Kòm rezo a se pou nou, nou t ap mande m li, m ba nou l. M ba nou l. M kite feyton yo. M kanpe pa m nan tou pou m wè si m p ap viv. Pou m wè si m p ap viv. M konprann ke si se te pou nou, tout moun k ap di m pa kanpe feyton an, men kouraj mwen pa pèmèt mwen. Timoun, m p ap ban manti, kouraj mwen pa pèmèt mwen. Twòp trèt, twòp trèt, kout maji ap fèt. M pa ka peye atis yo, m pa ka pran kòb la. YouTube depoze kòb lan, virman pa janm fèt. M pa ka pran l pou m peye moun yo. Tout moun yo pa vin nan tounaj. Alò, e pa tout non. Yo pa vin nan tounaj. E yo toujou gon eskiz y ap bay. M te gentan di m ap kanpe l. Se twòp moun ki te di non, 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 non. Moun k ap rele m yo dezole, m dezole, m dezole, m p ap ka pale. M ap fè live, m p ap ka pale moun k ap rele m yo. Dezole, n a pale apre live lan. E m pa gen twòp m pral di, paske m gentan di tout sa m te dwe di la. M pa gen twòp m pral di, e m p ap kontinye feyton an, m p ap kontinye l, m p ap kontinye l, m p ap kontinye l. M ap kanpe l la, m ap kanpe l la. M pa konnen si lè m rekòmanse karyè m, si lè m rekòmanse karyè m, si m gen yon staff ki byen fonde, lè m rekòmanse karyè m, petèt m ka repran istwa sa, men m kanpe l. M kanpe l. Nou mèt di m lach, nou mèt di m tout sa nou vle. M kanpe l. M ap wè si m p ap viv, paske e pa YouTube la k t ap fè m viv, e pa feyton an k t ap fè m viv. M ap wè si Widiana p ap viv. M ap wè si Widiana ap mouri. Wi, nou mèt di sa se reyaksyon lach, mèsi. Alò nou pa konprann lè yon moun vle detwi yon moun. Imajine nou byen, imajine nou byen, bagay sa pase deja, nou pale sou li deja. Pou Doudoune jwenn mwayen, on je n fouye, on je n fouye, e ou konn sa w fè an trè byen, ou konn kòman moun rezo pral pran l. Pou fè on aksyon konsa Doudoune. E sa w te vle. Mèsi pou tout moun k ap di m kouraj yo, mèsi. E nou mèt te wè Widiana ap kriye kounya, pandan m ap kriye an, m ap panse avèk fòs m pral pran, m ap panse a kouraj m pral pran, so wi m ap bay tèt mwen kouraj e mèsi pou mo de rekonfò nou yo, y ap ban m kouraj tou. E nou konnen Widiana se yon fanm ki chaje kouraj, m ap ranmase tout fòs mwen pou m swiv nou kòm e pou views n ap fè sa n ap fè yo. Pou m swiv nou.